MOC SM se yon mouvman sitwayen ki la pou tout moun Senmak, kèlkeswa denominasyon l. Entèdiksyon sou pò Senmak la, se pa pwoblèm yon grenn moun, se pwoblèm tout enstitisyon ak òganizasyon de baz yo ki nan komin Senmak. Lè pò a t ap fonksyone nòmalman, se te tout rejyon an ki te jwenn yon lavi miyò. Jounen jodi a, nou di PM Jouthe pran yon desizyon chanprèl pou l poze entèdiksyon sou pò Senmak. Nou di jodi a, ki se 15 dawout 2024, nou mande avèk PM Garry Conille prese prese pou l leve entèdiksyon an sou pò Senmak la. E nou di konsa ke sa a se premye etap la, dezyèm etap la, l ap kòmanse nan lòt plan. E si PM Jouthe pa tande vwa komin Senmak nan konferans de près sa a, n ap pase nan yon plan B. Mèsi bokou.